Jodi a n ap raple w ke ou sou chanèl Bon Jan Enfo Plis. Bon Jan Enfo Plis se yon chanèl ki la pou li pote bon jan enfòmasyon pou ou nan bon ti mamit, kèlkeswa kote w ye a l ap pote enfòmasyon ba ou. Anvan nou avanse pi lwen, jodi a fò w konnen ke pou mwa sa a nou vle genyen 1000 abone e n ap mande w si w potko fè sa, abone avèk chanèl nou an ki se Bon Jan Enfo Plis e pataje videyo nou yo e klike sou ti bouton, sou ti klòch la pou w kapab jwenn chak videyo nou lage pou w pa rate yo e konsa w ap pèmèt ke nou reyalize rèv sa ki se 1000 abone pou mwa sa. Enben enfòmasyon nou gen pou ou jodi a se yon enfòmasyon ki tris anpil kote ke yon timoun de 9 lane te mande manman l pou li mete fen nan vi li. Ebyen nou pral ba w plis detay de enfòmasyon sa a aprè ti poz sa. God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. Retounen ankò, nou retounen aprè poz la kote ke jan n te di w nan kòmansman an nou pral fè w viv kote ke yon timoun de 9 lane te arive mande manman l pou li tiye tèt li. E kòman sa li menm menm li te pase? Anvan ke mwen eksplike w kòman sa te pase, n ap poze w yon kesyon pou w reponn nou nan kòmantè videyo a. Èske yon fwa ou te deja konnen ke yon timoun de 9 an te mande manman l pou li mete fen nan vi li? Si sa te fèt deja, w ap mete wi. Si sa pa t fèt tou, w ap reponn mwen nan kòmantè la, paske mwen pa konn tout bagay, menm jan m kapab aprann de ou, ou menm ou kapab aprann de mwen tou. Ebyen, kòman sa te pase? Se te yon timoun 9 lane, jan w ap gade ti gason sa la, misye se yon ti nen misye ye, nou konnen prensipalman ti nen yo menm menm yo pa grandi. Menm si yo kapab gen anpil laj, men ou ka wè ti bout ponyèt yo, ti bout pye yo, ou ka wè tèt yo men gwosè, men yo pa grandi. Ebyen misye, chak jou manman misye voye misye lekòl, se yon fawouch, se yon fawouch, se yon fawouch, se yon fawouch, sa ba misye kou, sa vini ba misye pwoblèm, paske timoun yo vin rann misye yon lavi enposib. Chak jou pou nèg al lekòl, l ap fawouche l, fawouche l, fawouche l, fawouche l. Ebyen misye vin rive nan yon pwen, misye santi l pa kapab ankò, misye oblije mande manman l pou l ba l yon kouto pou li pase anba kou l, pou li mete fen nan vi li. Ebyen, nou konnen bagay sa yo, se te granmoun ki konn arive mande pou yo mete fen nan lavi yo, sitou moun ki konn viktim de vyòl, moun ki sibi de bagay trajik nan vi a, ki konn arive mande pou yo mete fen nan vi yo. E pa bliye kesyon m nan nan kòmantè la pou fè m konnen ke si yon fwa deja nan tan ki te pase yo, yon timoun 9 lane te arive mande manman l pou li tiye tèt li. Si wi, w ap fè m konnen, si non tou, w ap fè m konnen. E nou pral fè w swiv kòman sa te pase, kote ke ti gason sa li menm li t ap kriye, li te mande manman l pou li mete fen nan vi li. E n ap raple w ke fè sa li menm menm li te pase jedi ki te 20 fevriye ki sot pase a la. Ann al swiv pou plis detay. This is the effect of what it's doing. And I want people to know how much it is hurting us as a family. I want people to educate their children. The whole anti-bullying shit isn't fucking working. Yo, nou sot kite w viv kòman timoun 9 an sa li menm menm, ti gason 9 an sa li menm menm, li t ap kriye, kote l t ap mande manman l pou li mete fen nan vi li an. E n ap raple w ke se manman ki te oblije fè yon ti videyo pou li montre avèk mond lan nan ki sitiyasyon pitit li an te ye. Ebyen, nan menm semèn ke manman an te lage ti videyo sa, videyo sa te gentan ap pati sou 3 milyon vi sou entènèt la, tèlman anpil moun ap kòmante, anpil moun e nouvèl sa te rive sou yo, li vrèman choke yo, paske yo pa konnen timoun 9 an konn nan mande pou tiye tèt. Ebyen, n ap fè w konnen ke gen de bagay ki konn rive an mal nan vi w, ebyen dèfwa li konn debouche tou sou yon lòt pòt ki plizoumwen an favorab avèk ou. Ebyen, jan n ap gade a la, ti jèn sa li menm, ti gason sa, li te vin jwenn yon akèy ki tèlman chalere, kote ke w ap gade te. te gon match NFL e kòmsi yo te pran misye kòm envite espesyal kote ke yo mete mayo sou misye, boul misye nan men li, tout sa, tout akèy sa y ap ba misye a, se pou retire kesyon de tiye tèt sa nan lavi misye paske timoun pa konn nan mande pou mete fen nan vi yo, se moun ki pase de bagay trajik trajik nan vi an, se moun sa yo ki konn nan mande pou tiye tèt yo. Enben toutolon de videyo a, m ap ba w wè kèk ti imaj de misye, kòman moun yo ap ba misye love la pou retire afè tiye tèt sa nan lavi misye. Ebyen, zanmi m yo, se la n ap mete fen nan videyo sa. N ap di w mèsi avèk ou menm ki te pran tan depi nan kòmansman videyo a jiska lafen videyo a, n ap di w mèsi. E pa bliye kesyon nou an pou di nou nan kòmantè la, èske yon fwa deja ou te konnen yon timoun 9 an te mande manman l pou li mete fen nan vi li? Ebyen, n ap kanpe la, n ap di w babay, a la pwochèn.